Kijan ou kapab kreye pwòp animasyon tèks pa w sou KineMaster? Yon gran salitasyon avèk tout fan Android Lander yo. Jodi an mwen pote pou nou yon nouvèl videyo kote ke mwen pral montre nou kijan nou kapab kreye animasyon tèks pa nou sou KineMaster. Mwen sonje m te lage yon videyo kote ke mwen te kreye yon tèks, mwen te montre yon ti tèks parèt epi m te fè yon efè glitch ladann, te gen yon fanatik ki te mande m kijan li kapab fè sa e mwen menm pa ki pwosesis mwen pase ki fè m fè l. Donk animasyon sa se mwen ki kreye l avèk KineMaster. Pa bliye lè w ap fè montaj, ou kapab kreye animasyon pa w, ou di mwens ou kapab itilize youn nan animasyon ki genyen deja anndan aplikasyon. Tankou lè nou sou KineMaster, n ap wè genyen plizyè animasyon nou kapab itilize. Men tout animasyon sa yo, si yon moun konnen aplikasyon an pa kè, l ap konnen se avèk KineMaster nou fè l. Paske se jan ou wè pa w la make fade lan, konsa pa moun lan tou li gen animasyon ki make fade lan. Jan w wè pa w la make glisser vers la droite lan, konsa pa l la make glisser vers la droite tou. M kapab di tout aplikasyon KineMaster genyen menm animasyon. Donk, swa pou yo sòti, swa pou yo antre yon imaj, yon tèks, kèlkonk, mwen pa konnen. Menm jan w fè, ou kapab fè sou Adobe Power Director, ou kapab fè sou kèlkeswa lojisyèl montaj, yo tout gen yon lis animasyon ke w kapab itilize. Mete yon pous ble sou videyo a si w renmen ide a, pataje l avèk kèk zanmi w, epi kite yon kòmantè, enstale w, mete yon ti dlo bò kote w pou desann chalè a. Nou pral rantre sou KineMaster pou nou montre w kijan ou kapab kreye yon animasyon tèks sou KineMaster. N ap fin pran 16 nevyèm nan epi n ap fè swivan. Yon fwa ke n fin fè swivan, y ap tou mande nou imedyatman pou n al chwazi yon bagay sou galeri an. Men, lefèt ke se yon animasyon nou pral kreye, nou p ap bezwen al pran imaj, n ap senpman pran yon background, n ap pran yon koulè nwa. Yon fwa ke n fin pran l, la nou wè l tou ba nou l sou 4 segond, n ap fè yon ti alonje l plis, nou mete l 5 segond. Answit, nou pral fè, nou pral kreye animasyon an. Si se yon tèks n ap anime, nou pral chèche tèks lan dabò. Ok, n ap fè l, n ap fè l pou tèks, kòm nou te di se tèks. Men n ap vin avèk yon lòt videyo pou nou montre w kijan w kapab fè l swa pou yon videyo, kijan w kapab fè l swa pou yon, kòman menm, yon logo kèlkonk. Donk, logo avèk videyo a, yo vrèman diferan avèk tèks lan. Nou klike sou ikon tèks lan, nou pral chèche yon tèks, epi nou pral ekri Wislander, ou menm w ap ekri swa non pwodiksyon w lan, ou di mwens mwen pa konnen, non w ap itilize pou anime a, mwen pa konnen kèlkonk. Ok, lè nou fini nou fè ok. Kounya nou pral chèche yon polis pou nou mete, mwen gen yon polis, ok, m ap itilize sa. Pa bliye pou w kapab jwenn stil polis yo, w ap bezwen ale nan store lan. Nan store KineMaster a epi pou al telechaje yo. N ap wè la, si nou vle nou kapab kite sa nan mitan. Men si nou kite l nan mitan, lè n ap mete l nan videyo a, si nou anvi ba l yon animasyon, sa ka rive nou yon ti jan gon ti malalèz avèk li. Se sa k fè, si w konnen w ap mete l anba agoch videyo w lan, ou tou fè l. Ok, si w konnen w ap mete l anba adwat, ou tou fè l. Donk, sa w ap fè a, ou tou fè l la, se senpman w ap pral degaje w pou w kreye efè a, kon w fin kreye efè a, epi tout bagay ap clean. La, mwen fin mete Wislander m nan anba, epi mwen prale nan kalk, mwen prale nan efè, mwen pral chèche yon efè. Ou menm ki poko gen efè a, w ap klike la pou al telechaje yon efè. Donk efè nou pral montre w jodi an, li rele Scan Wave, men ni, li rele Scan Wave, e n a pral itilize yon lòt ankò. Donk ann fin sèvi avèk Scan Wave lan dabò. Epi ou menm ou prale nan store lan, sorry, ou prale nan store lan, ou pral telechaje efè Scan Wave lan pou ou kapab itilize pou ou kreye yon animasyon. N ap klike sou Scan Wave, n ap seleksyone l la. N ap wè la l fèt tankou se lè yon televizyon pèdi sinyal. Tankou se lè yon televizyon pèdi sinyal. Donk, sa n ap fè, n ap mete l sou tèks lan. Nou p ap fè anyen ladan l ankò ke mete l sou tèks lan, nou p ap redwi l, nou p ap fè anyen. Epi, nou prale nan paramèt. Premye sa n ap fè, n ap ogmante sa. N ap plen l nèt, nou mete l a 300. Epi sa k make aktivite bri an, n ap desann li a 0. N ap chèche, n ap chèche aktivite vag, n ap toujou kite l a fòs li a, epi n ap fè yon ti deplase l pou nou wè èske tout bagay oke. Donk tout bagay poko oke, fòk nou retire ti tras televizyon an ladan l, pou moun pa remake sa k fèt lan. Oke, anlè ak make aktive scan line lan, n ap dezaktive l. Oke, non sèlman nou fin dezaktive sa k make aktive bwi an, kounye a nou pral dezaktive sa k make aktive scan line lan. Nou dezaktive l, donk n ap wè la pa gen liy ankò. Oke, donk, n ap wè kounye a la nou gentan gen yon bèl efè ki fèt la. Epi n ap prale nan sa, n ap fè yon ti jwe avèk li, n ap ogmante l, n ap diminye l pou n al fè tès lan. Bingo, kounye a nou pral teste. Grenn konsèy m ap ba nou, majorite animasyon sa yo, yo mache avèk sa yo rele efè sonò. Donk n ap wè la, si m ta mete efè sonò, mwen t ap mete yon efè sonò glitch, ok, ki t ap parèt avèk son tèks lan ta pral, jan imaj la ta pral fè a, son an t ap tou parèt menm jan pou m te kapab mete yon ti gou. Donk montaj videyo pa sèlman se pou wè sèlman li gen ladan l. Li genyen pou ni wè ni tande, ok. Sa vle di zòrèy moun nan ap satisfè, zye l ap satisfè. Donk se sa k rele montaj. Ok, se pa pou san rezon lè nou wè yon montaj fim, nou wè kout pwen ap tire, nou tande yo mete efè yo, nou tande yo mete son kout pwen yo. Lè yon moun vole, nou tande yo mete yon son. Donk se poutèt sa, paske yo konnen zòrèy la bezwen yon bagay tou. La, yon fwa ke n fini, nou play li. Ok. Nou pral koupe l nan bout sa, kote l fè sanblan l ale nèt la. Vwala, epi nou koupe l la. N ap pran koupe, nou koupe l la. Donk, yon fwa ke n fini, nou pral play li pou n wè. Ok, nou wè kijan tèks lan li menm li vin parèt. Epi pou fen an tou, nou kapab fè menm jan, nou fè duplicate, epi nou mete l nan fen an. Nou pral mete l nan fen tèks lan. Vwala. Epi n ap play li. Ok, nou wè jan l fèt. Donk vin gen yon animasyon ki fèt la. San m pa ale nan tèks lan, epi lè fini m al nan animasyon dantre, mwen pran yon pakèt bagay yo mete ki itilize deja, non. Mwen pa bezwen sa yo, mwen just kreye youn. Epi, yon fwa ke m fini, mwen ale mwen ekspòte sa mwen kreye a. Ok, mwen ekspòte l, mwen fè anrejistre. N ap tann ekspòtasyon an fin mache. Ok, yon fwa ke nou fini, n ap tounen, epi nou pral, si nou bezwen ekri yon lòt bagay, nou p ap menm bezwen deplase tèks sa, si n ap toujou itilize menm stil ekriti lan, nou just fè menm bagay la, epi nou ale la, nou chanje sa n ap chanje a, epi nou ekri yon lòt bagay, si m ap ekri Android Lander. Donk, m swete ke nou konprann. N ap wè menm animasyon an fèt, mwen senpman chanje non an. Ok? Donk, kounye a, kijan m pral fè pou m aplike animasyon m nan? La, n ap fè retou, nou kite pwojè a, nou pral fè yon nouvo pwojè, epi nou fè swivan. Kounye a, nou pral chèche yon videyo. Nou pral chèche yon videyo. Ann di ke nou pran videyo sa. Ok. Ann di la, mwen anvi fè Wislander a parèt kòm etan nonm. Ok. Donk mwen prale nan kalk, mwen prale nan medya, epi mwen pral nan export pou m kapab pran imaj mwen sot ekspòte a. Sa nou sot travay ansanm nan. Men ni la mwen pran. N ap wè la, kòm mwen te mete aryè plan nwa, n ap wè l moute nwa. Mwen pa prale nan chroma key pou mwen kapab retire sa ki an nwa lan. Ok. Mwen prale pito yon kote ki make asanble. Epi mwen prale nan ekran. Bingo, n ap wè la li tou pran. Kounya, Une fwa ke nou fin fè sa, nou pral rekadre l. Padon, se pa rekadre, n ap diminye tay lan. Epi, n ap mete l nan videyo nou an. Epi, ban nou fè yon ti preview pou wè, pou kapab wè kijan sa ye. Vwala, le fèt ke mwen te gentan mete yon animasyon nan videyo sa lè m t ap travay li a, ok, men animasyon mwen te mete a la, n ap wè lè l pase avèk tèks mwen an ki gentan tou blan, li tou pase retire l tou, vin fè vin gen yon animasyon ki kreye avèk li. Donk, ban m plase l yon ti jan pi lwen nan videyo a pou li pa ban m pwoblèm sa li te ban m nan ankò. Vwala, ban m play li. Vwala, n ap wè Wislander a parèt anba. E sesi n ap wè kijan li ale. Donk, mwen kreye yon animasyon, e si yon moun te, yon moun mèt t ap chèche anndan tout KineMaster, l p ap janm wè yon animasyon konsa. Donk, ou kapab kreye otan danimasyon ke ou vle avèk aplikasyon an. Donk, genyen plizyè lòt stil genyen plizyè lòt stil animasyon nou konn wè moun konn kreye, yon pakèt montè konn kreye. Donk, ou kapab kreye yo anndan pwòp lojisyèl montaj pa w avèk pwòp ide pa w pou w kreye animasyon pa w pou kenn moun pa kapab imite kreyasyon ou fè a. Se la nou mete yon fen avèk videyo a, nou te vini pou nou te moutre w kijan ou kapab kreye yon animasyon avèk KineMaster. Donk, al eseye, enstale KineMaster, epi prepare yon videyo, pran yon tèks, kreye yon animasyon avèk ScanWave, epi eseye mete l sou yon videyo pou di m ki bèlte sa mete nan videyo, mete yon ti son anba l, yon fason pou w kapab mete plis sans nan videyo a. Pataje l avèk de twa zanmi, moutre ke nivo w leve nan montaj gras avèk Android Lander k ap lage tutoriel pou ou chak jou. Donk pa bliye abòne si w te nouvo e si w potko janm fè sa, pwofite fè sa pou w pa rate youn nan videyo ki gen pou vini la yo. Pataje videyo sa avèk kèk zanmi w, like videyo a, kite yon kòmantè, n ap reponn ou. Babay, n ap wè w nan yon pwochèn videyo kote ke n ap montre w fè plis bagay toujou. Tchao!